Bon, e jiskaprezan, m ka di nou mal poukisa komisè a te entèpele m. Bon, dans un premier temps, se te arestasyon, dans un deuxième temps, se entèpelasyon. Men jiskaprezan, donk, odisyon an pa klè. Li pa chita sou okenn bagay. E ke mwen ta di pa gen kowonaviris nan peyi a. Bon, m di yon pakèt bagay. Li pa ka di m espesifikman kisa m te di ki deranje. E m te poze l kesyon, kisa m te di espesifikman ki deranje? E ke l pa kapab di m. Pa t gen manda? Pa t gen manda, pa t gen anyen. Lè m mande komisè la, mwen di l ke se yon arestasyon. Li di m gen flagran deli. M di a bon? Je veux vous mettre en garde. N a sonje ke Maten Deba te pale. E la, nou pran responsabilite nan sa n ap di maten an la. J'ai parlé ce matin à plusieurs étudiants haïtiens qui résidaient en Russie. J'ai parlé à plusieurs étudiants haïtiens, jodi a k ap etidye an Risi, madam, mesye. Nou konn kisa Larisi fè? Larisi bloke tout sa k ap antre lakay li. An patikilye, lè kach ne, an patikilye lè mask. Ah wi. Paske le gouvènman ris vin dekouvri ke yo voye ba yo plizyè mask, an fèt, yon kargezon de mask anpwazone, kontamine. Lè w genyen nan figi w yon kach ne ki kontamine, pa gen okenn jan pou w pa mouri tankou se poul, jan w wè fransè yo ap mouri la, jan w wè ke ameriken yo ap mouri la, paske se ou respire sa ki anndan mask la, madam, mesye. Donk, ce matin, l'émission Matin Débat pour votre survie, je veux vous mettre en garde contre ces masques commandés par le gouvernement haïtien. N a sonje m te pale wi. N a sonje m te pale. Fò nou fè trè atansyon avèk mask sa yo ke yo kòmande la semèn sa a. Bon, ou kwè gen Ayiti. Ki kontwòl ke Ayiti genyen pou al detèmine ki mask ki pa kontamine, ki mask ki kontamine? Non men, Louko. E deja. E tout polisye ap fè mask. E deja, madam, mesye. Deja, madam, mesye. Nou gen anpil fo tès ke nou pran deja nan peyi a. Donk, se sa le danger ki a donk dan kesyon kowonaviris la. Ayisyen, Ayisyèn, prenez garde. Ayisyen, Ayisyèn, nou menm k ap tande emisyon Maten Deba, n a sonje ke Maten Deba te pale. Mask gouvènman an kòmande yo, fò nou fè trè atansyon. Kit se gouvènman kòmande yo, oubyen mask lòt moun sou kote ap kòmande pou vin fè biznis nan peyi Dayiti a, fòk nou fè trè atansyon avèk yo. Paske nou pa gen kapasite pou nou konnen ki mask ki kontamine, ki mask ki pa kontamine, ki mask ki anpwazonnen, ki mask ki pa anpwazonnen. C'est la raison pour laquelle que j'ai posé la question ce matin, est-ce que nous faisons partie de la guerre? Cette guerre biologique ki derape la nan mitan peyi G8 yo. N a sonje Maten Deba te pale. Donk imajine w yon sèl fwa ou gen yon mask kontamine nan figi w. Enben se fini wi pou nou zòt Ayisyen. Tout sa k ap pase Etazini la nan kesyon moun k ap mouri nan kowonaviris la, se sa k pa pase an Ayiti wi la. Ok, si deja gouvènman prevwa ke le pire doit arriver, men èske yo konn sa yo di a? Se pa yon bagay pi timoun piti ki la. Pa gen jwèt la menm. Men tout bagay la te di deja, Louko. Pa gen jwèt la menm, menm, menm. Men yo di nou sa deja. Ok. Yo di nou atansyon mask, atansyon vaksen. Vaksen. Vaksen avèk vaksen e tès. Enben, Ok. Tout ap vini ankò. Deja gen tès, madam, mesye. Deja gen fo tès. Gen fo tès nan peyi a. Sa w di la? Donk fò nou fè trè atansyon pou nou pa pran nan fo mask. Mask ki kontamine. Mask ki, anfèt, anpwazone. Kòmsi tès la ka di w, tankou gen yon zanmi ki te di m, gen yon bann tès la, yo di w ou. Le directeur d'opinion, Louko Désir, te fè des déclarations pour le moins scandaleuses, tapageuses, e ki te deklarasyon ki vyole dabò l'arrêté présidentiel relatif à l'état d'urgence sanitaire e ki te edikte des principes de santé publique, des mesures pou moun te obsève pa rapò a pwopagasyon pandemi kowonaviris lan. 2, Douko Désir, li fè ensitasyon pou pèp la revòlte kont gouvènman an. 3, li fè abi du droit d'expression. San antre nan yon dinamik de pèsekisyon, se pa sa li ye. Laprès gen yon dwa demokratik, libète d'expression ki c'est un acquis démocratique. e ke pèp la, sou san li, li genyen aki sa a, pa gen moun ki kapab detwi aki sa a. Et que, mais aussi, je dois préciser pour vous que pèsonn pa kapab abize du droit d'expression. Donk, tout abus du droit d'expression, li se yon délit et qui punit de yon peine correctionnelle. Donk, nou te tande Louko pour ces faits mis à sa charge. Jij de pè a, Maître Carl Henry Destin te tande li e ke nou vèbalize, pran deklarasyon l e nou di Louko li rete à la disposition de la justice e ke nou libere l pwovizwaman, men li rete à la disposition de la justice. Si toutfwa li ta retounen nan menm demach la, e lè sa a nou ka pran lòt mezi kont li. Kisa deklarasyon an ye? Deklarasyon, misye di ke kachne y ap voye fè komès yo nan peyi a, gouvènman ap voye fè komès, se de kachne ki kontamine e ke moun pa sipoze mete yo. Men mon Dye, si yon pandemi k ap tiye prèske 1 milyon de moun dans le monde, bon, a sipoze ke li pa ta nan peyi a, m di byen wi, ann sipoze yon moman li pa ta nan peyi a, men nou sou menas pèmanant li, nou sou menas iminant pandemi an, li ka rive, ka nou an kontak avèk le monde. Donk, antanke direktè dopinyon, lidè dopinyon, Louko te plase pou l te oryante popilasyon an a garde un comportement digne de vizyon l genyen. Pa bliye Louko se yon kandida a la prezidans li te ye. Se te yon kandida o Sena. C'est vrai que il a échoué piteusement aux élections présidentielles, men li te manke reyisi pòs senatè a. Men li te aple pou l dirije m kòm komisè gouvènman. Men jodi a li pa kapab fè sa. Li pa kapab fè sa. Donk se poukwa nou di Louko ke atansyon. Donk pa anlize nan demach sa a, paske pèp la nou bezwen, pou pèp la li pa atenn pa pandemi an, e se pour le bonheur, pour le bien de tous. E ki angajman l pran devan w la a? Ki angajman l pran pa rapò ak sa nou repwoche l yo? Non, écoutez bien, je précise que lorsque le commissaire du gouvernement dispose d'informations, il peut agir. Dakò? Donk, sur la base d'une information dont je disposais, ke misye fèk sot bay deklarasyon, m aji. Donk, m pa bezwen fè materyèl pou sa. Pou m genyen, pou m te fè bann sonò, non. M ka fè l pa la suite. Men m pa bezwen l kounye a, m te ka m rele l, se flag, dotan ke li, aksyon an poze nan, dans le cadre de la flagrance. Men videyo Mentnan ki angajman l pran? Angajman l pran, li di, bon, li pa vle pa, li pa reponn. Li di ke li pa rekonèt youn, li rejte tout sa yo an blòk. Men sepandan, Band lan egziste li la. Men videyo kap sikile a misye fè konnen ke Louko Désir byen antandi se kach nen kap sòti an Chin yo pou moun yo pa achte. E nou twouve gon ti kontradiksyon nan 2 deklarasyon sa yo. A men ok bon si li menm li wa kesyone l sou kontradiksyon an. Men mwen m konnen m retni pou li ke li ap di kach nen sa yo pa mete yo, yo anpwazone se komès gouvènman ap fè avè yo. Donk si la baz de sa nou prevni Louko pou l pa antre nan demach sa ankò paske Li bon ni pou li, ni pou fanmi l, ni pou popilasyon an jeneral. Louko pa sèlman moun k ap fè emisyon talk show, gen de lòt direktè dopinyon tou, èske w ap swiv yo? Ekoute, tout direktè dopinyon ki ta anlize l nan demach konsa, enben nou prè pou nou konvoke l, pou nou entèpele li e pou l reponn de fè yo repwoche yo a. Nou tande gen yon seri de medya tou k ap bay bandi pale, de bandi lapolis ap chèche, sa pa retni atansyon w? E li retni atansyon m, e nou pral anonse de nouvèl mezi kont bagay sa yo. Mèsi bokou mesye, mèsi ankò. Dakò.